bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Byenvini sou kanal Kraze Tabou. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou kote nou vin fè biyografi Blondine, nou vin ba w kèk detay sou lavi e sou pakou Blondine nan mizik, nan sinema e nan biznis. Avan n ap salye chak grenn abòne ou menm ki fenk tonbe sou kanal la nou salye ou, mwen salye ou tou. E si w vle toujou resevwa videyo m yo pa bliye enskri e aktive ti klòch notifikasyon an. Ebyen san pèdi tan, an nou ale. Blondedy Ferdinand fèt Pòtoprens se yon aktris e antreprenè ayisyèn. Depi nan jenès li, li te kòmanse fè non l nan sinema ayisyèn nan. 2003, a laj de 16 an, li jwe premye wòl enpòtan li nan fim I Love You Anne de Richard Sénécal. Depi lè sa, tout pòt louvri pou Blondedy. 2004, li te resevwa Tikè Dò, premye prim kòm meyè aktris pou fim Les couleurs de la dignité. 2005, li jwe nan fim Li jwe nan fim Chwa Final, li te jwe wòl Joran. E nan menm ane 2005 sa, li jwe nan La Victime. 2006, li fè l ankò, Blondedy te kouwone kòm meyè aktris pou fim Destin Tragique. An 2007, li te fè li te pami aktè prensipal nan Fanmiy Chabi. E nan menm 2007 sa, li te jwe wòl Isabelle nan Inedi. Li pa rete la, 2011 li patisipe nan fim Sara, 2014 li jwe nan yon fim ki gen yon tit anglè mwen pral ekri pou nou men m ap ban nou non an an fransè ki se Danse à l'ombre de l'amour, n ap wè non an anglè anba. E nan 2015, li retounen jwe Sara nimewo 2. 2018, li jwe nan yon fim ki gen yon tit anglè ankò ki Dieu le fera. N ap wè tout non sa yo anba. E menm 2018 sa, Blondedy te vedèt nan La vraie vie de Blondedy ki se yon tit an anglè ke m pral ekri anba videyo a pou nou. Mezanmi sa se pakou Blondedy nan sinema a ki te vrèman briyan, tout moun te konn Blondedy, Blondedy te gen rezon lè li te fache pou moun ki di yo pat rekonèt li. Yon moun ki di yo pat rekonèt Blondedy vrèman nou te ka di moun sa pat gen televizyon oubyen moun sa pat janm konn al fè yon ti vakans Pòtoprens. Sa se pakou sinema li, mwen pral ban nou pakou nan mizik la. Blondedy nou wè a se pa konnyè a l gen rèv pou chante. Depi Blondedine te piti Blondedine te toujou anvi yon chantez men manman li te anpeche l. Se pou sa nou wè li te dirije l vè sinema. Men nou wè nan trantèn li, li antre nan mizik la. Sa demoutre w li te ap nouri rèv la, li pa t janm bliye rèv li, li antre nan mizik la. Premye mizik li se avèk J-Bix, nan tit mizik la se Renmen m renmen w. E dezyèm mizik li li te chante se Fanm 2 pye pantalon, nan mizik sa Blondine t ap revandike pou tout fanm. E twazyèm tit li ki se ki ki se Ki palmarès ou li chante avèk Fantom. Sa pa rete la, Blondine jan m te di nou avan se yon antreprenè, se yon fanm dafè. Tout sa Blondine ap fè se pa konnya l antreprann yo. Blondine te antreprenè depi l te sot nan vant manman l. Paske Blondine lè l te Ayiti sa l te konn fè, malgre nou wè l te nan sinema, li achte rad Sendomeng pou li ap revann tèlman san fanm dafè a te sou li li pa t kapab rete chita san l pa t fè anyen. Ebyen, rèv sa l te nouri li, Blondine vin vire yon gwo antreprenè ayisyèn non li ap site, li genyen antrepriz pwodui kosmetik li e li envesti lajan li nan imobilye sa vle di moun ki ap achte kay, anfème kay, revann kay. Blondedine se moun nenpòt jan yon moun pale de Blondine ou fè l fè lajan. Ou pale l mal ou fè l fè lajan, ou pale l byen se ankò mye se piblisite ou fè pou li. E sa k fè anpil moun renmen Blondedy se. fason ke Blondedy se yon moun ki eksepsyonèl e se yon moun ki natirèl nan tout sa l ap fè. Nou kapab wè ekspresyon vizaj li, ekspresyon kò li, li vrèman natirèl. Mwen tonbe damou pou Blondedy aprè fim Les couleurs de la dignité a, se yon moun ke mwen apresye anpil, men sa pa fè m yon fanatik malad, jan l di a sa pa fè m yon esklav pou m ap mache joure moun pou li, mache fè vye kòmantè. Mwen menm Blondedy reprezante tout fanm ayisyen, se sa k fè mwen apresye l, li reprezante tout fanm ayisyen, li se yon fanm kourajez ki pa pè travay, ki pa pè konbat lavi a, nou wè li pou l reyisi lavi l. Mwen pa pral fè okenn fas kare ak okenn moun pou li. E mwen menm chak jèn fi ayisyèn ki fè yon bagay nan vi a, mwen santi m fyè, mwen santi se valè nou y ap leve. Paske nou konnen nan sosyete ayisyèn. Paske nan sosyete ayisyèn nan yo pa bay fanm valè, yo toujou pran nou pou enkapab, nou pa ka reyalize anyen. Moun k ap mache joure anba pòs moun, fè vye kòmantè, pito nou pran Blondedy pou yon egzanp pou nou konbat lavi nou, pou nou reyisi lavi nou, pa koute moun k ap pale mete tèt nou dwat men afè mache joure a se tan nou n ap pèdi. Ebyen mes chers amours, se tout ti detay sa yo mwen te pote pou nou, mwen di nou babay a la pwochèn, tank n ap mache joure, pran Blondedy pou egzanp nou pou nou swiv, pou nou reyisi lavi nou, paske mache joure pa anyen. Demen, non nou kapab site tou. Nou kapab fè pou non nou site. Mwen di nou babay.